Anpil moun ap kontakte m e konvèsasyon nou toujou ap pran lan apèl sa yo, li chita sou kriz k ap sakaje e detwi peyi nou. E anpil nan moun sa yo ki kontakte m sitou ta vle konnen ki pozisyon m sou kriz e sa m panse de koze revolisyon k ap pale a. Sou kesyon revolisyon k ap pale a, mwen men sa m panse. Yon revolisyon, tèm sa li fò, e m panse ke moun ki anplwaye l yo konprann sa yo vle di. Èske nou ka sipòte konsekans ki genyen nan yon revolisyon? Nou p ap batay ak etranje, men se pwòp frè nou. Planifikasyon ap fèt pou youn al touye lòt. Kiyès k ap genyen? Kiyès k ap? Pou mwen, m panse twòp san koule deja. Sa ki gen entansyon pase Ayiti a, li te kapab evite. M panse chak moun ki an pozisyon de leadership nan peyi sa a, si w ta mete ego w de kote, ou ta mete enterè pèsonèl nou de kote, m panse n te ka jwenn yon antant alayisyèn. Se yon nasyon k divize p ap janm pwogrese. Yon nasyon frè ap dechire frè, sè ap dechire sè, p ap janm pwogrese.